Bonjour, bonsoir mes amours, kòman nou ye? Mwen espere nou trè byen. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou ki se chiktay de mori. Chiktay de mori a men sa w ap bezwen pou prepare l. Nou konnen lè m ap fè videyo, mwen fè videyo yo trè kout. Epi lè w ou ka fè chiktay la tou, kankou la ou gen dwa gen yon fèt. Epi fèt la ou gen dwa prepare yon chiktay epi w prezante premye antre nan fèt la, ou prezante chiktay la li vrèman bon. Ebyen jodi a nou pral prepare chiktay la, nou pral gade ansanm kòman pou nou prepare yon chiktay. Men sa w bezwen pou fè chiktay la. Mwen menm mwen mete yon dlo bouyi, gade byen pou nou wè mwen mete l bouyi nan yon veso ki byen pwòp ok. Kounye a la mori mwen, men mori m ap tranpe depi m maten, mwen lave l a sitwon, nou wè la mwen mete dlo sitwon. Mwen pral mete yon ti dlo sitwon nan bonm nan. M pral bouyi mori a ok. Kounye a la kisa w bezwen? Ou bezwen yon ti zonyon rache an peti de, ou bezwen tomat flache, epi ou bezwen yon ti piman rache an peti de, tout kalite, 3 kalite piman w ap wè la. Apre sa mwen gen yon lòt piman la pou m met ladan l. Apre sa mwen gen tomat mwen rache, nou pral fè tout preparasyon yo ansanm, mwen p ap fè l pou kont mwen. M ap fè l avèk nou, ok. Mwen gen pen tranche, se avè l m pral prepare resèt la. Pen tranche sa, se li m manje, se li m prezante. Men ou menm ou ka achte pen ou vle, ok. Please abòne avèk chanèl mwen an. Fè m kontan, ankouraje mwen pou m kapab fè videyo pou nou. Paske si nou pa abòne avèk chanèl la, nou pa like, mwen p ap ka fè videyo pou nou. Fè kè m kontan pou m kapab pote pi bon resèt pou nou toujou. Kounye a, men sa m pral fè nan videyo m nan. Sa nou wè m mete yon dlo, nou konnen m toujou renmen sèvi a bwa seleri, paske li bay manje bon gou. Ok, kounye a sa se dlo mwen, mwen pral mete mori a bouyi. Mwen te gentan mete, lave mori m deja avèk sitwon. Ok, kounye a la mwen mete mori m nan dlo, epi kounye a la m pral mete l bouyi. Sa se mori mwen, mwen lave, nou wè byen lave, byen bèl, epi nou pral mete l bouyi. Ok? Ok, kounye a la nou mete, nou wè nou mete mori nou bouyi nan yon dlo ki byen pwòp, nan yon chodyè ki byen pwòp. Ok? Kounye a mori a pral bouyi la, m ap ret tann lè l bouyi, lè l kwit, nou pral gade ansanm kòman mwen pral fè chiktay mwen an, ok? Se yon chiktay nou pral prepare. Kounye a la, nou prepare yon piman, mwen blende l, mwen blende piman paske fòk chiktay la byen pike, ok? Mwen blende piman m byen blende avèk epis mwen ladan l byen pwòp. Epi kounye a nou, lè mori m fin bouyi, nou pral wè kòman pou nou pral prepare chiktay la ansanm. Sonje m di nou, lè nou ap fè chiktay la avèk mori a, mete mori a tranpe depi maten, paske mwen met pa m nan tranpe depi maten, mori a pa sipoze sale. Nou konn mori sale anpil, mori a pa sipoze sale, ok? N ap tounen, nou pral gade ansanm. Kounye a la, men nou retounen pou nou gade videyo a ansanm ankò. Sa se mori a, mwen gentan mete l bouyi. Sonje m di nou, lè n ap fè chiktay avèk mori, pinga nou pa mete mori a tranpe paske mori sale anpil. Ok, pase mwen pa m nan, nou wè li gentan byen detranpe. Lè ou fin mete l bouyi, ou retire, ou jete dlo a epi ou mete l nan dlo frèt. Ok? Kounye a la, sa se mori m nan. Mori m nan gentan detranpe men ni. Kounye a m ap kraze mori sa. Nou wè m ap kraze mori a. La m ap kraze l. Paske se chiktay ou pral fè, ok? Mori sa, men ni m kòmanse retire l nan dlo a. M kòmanse retire l, n ap wè sa la. An nou gade ansanm, share videyo yo, epi pataje yo, like, epi m ap kontan, m ap toujou fè videyo pou nou, ok? Kounye a la men ni. Sa se mori mwen, m gentan ap rache mori, m kraze l. M kraze mori a nèt. Fò nou kraze l nèt. Nou wè la, m ap kraze mori a nèt. Epi li pa gen sèl ditou, ditou ladan l, ok? Paske se chiktay w ap fè, mori a pa sipoze sale. Ok. Nou wè kijan m kraze mori a? Nou wè mori a gentan tounen chiktay. Nou wè? Men ni. Nou wè la? Gade byen pou nou wè timoun. Mori a kraze byen mes amours. Ok? Nou wè? Mori m kraze, byen kraze. Met kite l bouyi byen bouyi. Epi mori m kraze byen kraze. Ok? Kounye a sa n ap fè? N ap ajoute piman m te blende a. M te blende piman, e sa fè m di nou konsa, pinga nou met kite mori a bouyi avèk sèl. Ok, kounye a nou wè piman m te blende a. Men sa m fè l. Gade videyo a byen timoun pou nou ka prepare pou mennaj nou, ok? Pou nou fè ti chiktay nou pou mennaj nou. Ou ka fè chiktay ou mete l anndan pate, ou fè chiktay ou mete fè bwat pou mari w, mete ti pen nou, tranche nou byen pwòp, byen bon. Nou konprann? Men ni, nou wè? La li gentan vrèman, m poko mete l nan dife, nou wè l vre, nou gentan wè la l vrèman gou, ok? Nou wè la, men ni. Mete ti epis mwen, ti piman blende m ladan l paske fò l vrèman pike. Ok. La, nou wè la timoun. Li vrèman gou la. Li kòmanse byen gou. Nou wè chiktay mwen, tout mori m kraze nèt. Ok, ou ka fè sa le maten, ou leve maten. Ou fon ti chiktay pou mesye a manje avèk ti pen li, mete ti leti l pou li, ti tomat li, bagay sa yo ok. Kounye a sa m fè, mwen mete yon ti piman dous avèk zonyon ladan. M mete piman dous avèk tomat rache ladan an peti de, piman dous an peti de ok. Men ni m brase yo ansanm nou wè sa la. M brase yo ansanm, mete tout. Mete tout. M brase yo la. Men ni, nou wè chiktay mwen talè. Nou pral wè kòman m pral met chiktay la bouyi. Ok. Kounye a la m mete, m ajoute yon ti pat tomat ladan l, ok. M ajoute yon ti pat tomat ladan l. Nou wè poukisa m use kiyè sa a? Mwen use kiyè sa a pou l kapab pa fè bonm nan, pa fè kastwòl la lèd. Nou wè li pou l pa fè chodyè a lèd, mwen pa use kiyè sa a, mwen use sa a. Lè n ap prepare, lè n ap fè manje nan chodyè sa yo, toujou make sure nou use kiyè plastik, ok. Kounye a la m mete yon ti pat tomat ladan l. Nou wè m poko mete l nan dife, li kòmanse, li vrèman bon la. Nou wè la timoun. Kounye a sa m fè, mwen pran yon kiyè lwil. Mete yon kiyè lwil nan chiktay la. Men ni, m mete yon kiyè lwil ladan l, nou wè, lwil la. Mete yon kiyè lwil. Epi kounye a, kisa m pral fè la? M pral mete chiktay mwen nan, m pral mete l bouyi, ok? Kounye a, sa se piman an ki te nan plat la. Mwen vide yon ti dlo ladan l, mwen mete l ladan l, ok? Nou pral wè videyo a ansanm, ok? Ok, kounye a la, nou met, nou wè m fin fè tout preparasyon yo, yon bagay ki vrèman easy. Kounye a mwen mete l nan dife, epi kounye a la nou pral gade kòman l pral soti. Gade byen wi, nou wè tout preparasyon yo, m moutre nou ni trè byen. Kounye a sa m pral fè, mwen pral mete l nan dife pou l bouyi. Lè l kòmanse bouyi, li kòmanse vin redui. Kounye a, m pral moutre nou, m ap mete yon ti zonyon, m ap remete yon ti piman ankò, m ap goute l, si l bezwen yon ti magi, m ap mete. Ok, nou pral tounen pou nou gade ansanm. Kounye a, nou wè men chiktay mwen an, li ap bouyi nan dife a la. M pa mete gwo dife anba l, nou wè. Nou wè anba li, anba l pa brile. Make sure lè n ap fè l, pou l pa boule. Nou wè sa? Gade anba a byen. Li pa brile. Nou wè m ap brase l detanzantan la pou chiktay mwen. Epi timoun li gou wi. E pa pou tou nou wè l ap bouyi konsa. Kounye a m pral mete ti sòs sa ladan. Mete yon ti sòs. Yon vye ti tak. Epi tou m mete yon ti ragou sòs, ok. Pou li ka gen yon bon gou timoun, nou wè. Mete yon ti ragou sòs ladan. Nou wè m mete bwa seleri bouyi ladan. Lè l bon fò nou retire l wi avan nou sèvi li. Paske nou ka fè l pou kominyon, nou ka fè l pou lè nou gon ti fèt nou, lè fini lè fèt nou tou. Ou ka leve maten ou achte yon pake mori, ou di w ap fè yon ti, w ap fè chiktay pou mari w oubyen pou ou manje tou. Ok? Gade resèt la, abòne avèk chanèl mwen, epi santi bon wi, timoun. Abòne avèk chanèl Mireille Cooking Channel la, nou p ap pèdi anyen, tout videyo yo vrèman bèl. Epi nou konnen m pral mete yon ti zonyon ki rache an peti de ladan l, mwen pral mete l an dènye lè l prèske bon, ok. N ap tounen talè ankò. Nou wè ti piman sa, li vrèman bon. Lè n ap fè manje, nou kapab achte l pou nou use li. Ok? L ap bay manje a vrèman gou, men pa mete anpil. Nou wè nou konn chiktay dwe pike, m mete yon ti piman ladan, ok? M pa konn renmen mete piman nan manje konsa. Ok? Gen manje w ap fè, gen resèt w ap prepare, li ale fòk ou mete yon ti piman ladan. Nou wè? Timoun, nou wè chiktay la? M pral kite l bouyi pou l redui, pou l vin tay, nou wè? Men ni. Ok? N ap tounen ankò. Ok. Kounye a la, m te di nou zonyon an, m ap mete l a la dènye minit lè l prèske bon. Nou wè, men zonyon mwen, m mete. Gade videyo a byen wi, m toujou di nou sa lè m ap fè videyo, gade l byen pou nou ka fè l tou. Nou wè menm jan nou gade kokiyòl la nou fè l. Depi nou vle m ap fè yon nimewo 2 pou nou, ok. Se nou k pou di m kisa pou m fè pou nou. Depi nou vle m ap fè yon kokiyòl nimewo 2 pou nou. M ap fè l menm jan avèk yon preparasyon gato, epi pou nou kapab wè li pou nou fè l tou, ok. Men ni. Kounye a, chiktay mwen an prèske bon. Nou wè sa la? Men chiktay mwen an prèske bon. Kounye a, m ap kite l pou l fin byen. Men chiktay la, mes amours. Chiktay la fini kounye a, nou wè. M pral moutre nou anba l pou nou wè, mwen fè l li pa boule. Ok? Paske mwen pa mete l gwo dife. Epi gade anba sa. Nou wè? Nou wè anba? Nou wè chiktay la? Nou wè? Nou wè anba a pa boule? Pou l pa boule. Pinga nou kite l boule. Ok? Nou ka prepare l pou fèt nou. Avan nou bay sèvi manje yo, avan nou fè tout lòt bagay, epi nou mete sa sou tab la pou moun yo. Mete pen, li vrèman bon, moun yo ap vini, yo, chak moun ap vini, ap mete nan pen. Li vrèman bon, vrèman bon, vrèman gou, ok, mes amours. Ok, mes amours. Men chiktay mwen an, nou wè jan l byen sòti? Li vrèman gou, timoun. Epi li pa boule, nou wè anba. Nou wè, mwen fè bagay pwofesyonèl. M pa boule l pou l pa gen gou boule. Mwen pran san m, mwen rete pou l ka byen, pou m ka byen prepare l, pou m ka byen fè videyo a. Ok, kounya, si ou ta vle sèvi l avèk pen, mwen menm, mwen manje pen sa. Koulè pen sa nou wè a, e li mwen manje. Se li nou manje lakay la. M pa manje lòt pen. Si w vle, mwen moutre nou bè, ou ka pase bè ladan l. Ou ka tos li, tos pen an tou. Wè, ou ka tos pen yo, epi ou mete plato pen an, epi ou fè yon plato konsa, ou mete sou tab la, pou w kapab pase bay moun yo, ok? Mwen menm, m pral moutre nou kòman mwen menm m ap manje l, paske m pa tos pen an. Nou wè, m pran yon ti vyann, yon ti chiktay, m mete nan pen an, nan pen m. Wè li, m pran yon ti chiktay, mwen mete nan pen m. Nan yon pen pou m manje. Mwen mete yon tomat ladan l. Nou wè sa? Nou wè sa la menm. Ok? Si mwen menm, mwen vle m ka pase bè ladan l, mwen ka tos li tou. Ok? Mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou te gade videyo sa, pou nou te enjoy videyo chiktay la ansanm avèk mwen. Mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou te enjoy videyo a avèk mwen. Mwen garanti nou, al prepare l pou nou wè jan m prepare l la, l ap vrèman gou. L ap vrèman bon, ou ka fè l pou manje, ou ka fè l lè w pral travay, ou mete l la epi ou mete chak maten, ou prepare pou mari w, mete nan bwat, tout bagay ou ka fè avèk chiktay, ok. Epi mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou te gade videyo sa avèk mwen. Mèsi, a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Bye bye, se te Mireille Cooking Channel. Ok, bye.